Pwovèb la di sa k pa bon pou youn li bon pou lòt, c'est entendu. Men alaverite, gen de fason sa vin bon pou lòt la, se dènye kout tiwèl sou tonm endijan nan simityè. Tranblemanntè 12 janvye 2010 la te charye anpil doulè, tristès, ou sonje sa. Plop plop, kapital la pike tèt anba. Pandan gen nèg k ap rele anmwe Jezi, gen lòt ki lage nan dechèpiyay degaje pa peche. Monchè, m kanpe, m ap asiste nèg k ap pote sou tèt baryè, pòt fè fòje, tab, chèz, bòl twalèt ijyenik, ponp dlo, batri invètè, anfen ou ta di se dechoukay. Sa pi bèl, gen lòt nèg ki gentan sèl chèf òganizasyon grese sere ONG ki vin ede viktim. Ou kwè! Monchè, pami sa m wè, sa m tande, gen youn ki te trakase m anpil. Pandan m ap vire won nan mitan kapital la, zòn Faculté de Médecine, se te 14 janvye, 2 jou aprè bagay la, mwen kwaze bab pou bab ak yon ansyen kaptenn lame Dayiti. Kaptenn Zepon, se non sa a mwen konnen. Men, m pa janm al chache konnen poukisa yo kole zepon nan dèyè kaptenn nan. Alèkile, kaptenn nan di m: Tanga, pitit gason m, mwen kontan wè w, ki kote bagay la te pran w? Alò, yon fason trè kalm, mwen eksplike msye a sitiyasyon an, m di l kòman m te demele gèt mwen, mwen eksplike l pèt materyèl. Pandan m pral ouvè yon lòt chapit, msye koupe m lapawòl, men avèk yon eksitasyon. Tanga monchè, se Bondye k ta Bondye. A wi, pitit gason m, aprè sa m sot wè la a, m p ap sitire pyès nèg devan pòt lakay mwen k ap pale Bondye mal. Paske si Ayisyen pa korije, yo p ap janm korije ankò. M pa kache di w, m sove. M sove gras ak Jezi de Nazarèt ki te aksepte bay lavi l pou nou menm pechè latè de bra balanse. Avrèdi, madanm pitit trè byen. Kay mwen pa kraze, se Jezi t fè sa pou mwen. Tanga, tande non, rekonèt Djo Krab, yon nonm kout foule ki gen chanm fwad ak depo bwason gazez nan ri de la Réunion, prèske nan zòn palè jistis la. Misye se yon sòt de iziryè. M di wi, m konn mesye sa. Sa k pase? Djo Krab al bwa chat. Misye mouri Dèlma anba yon kay 3 etaj li te posede. Etaj yo kraze plat atè. Ou wè nan lavi, Tanga, pa janm kite lajan fè w manke moun dega. Mwen menm, Kaptenn Zepon, pase 34 an nan lame Dayiti, sòti anwole rive ofisye, pa janm nan chire pit ak pèsonn pou lajan. Figurez-vous bien, monchè, m te dwe Djo Krab 12 600 dola meriken. Lajan kout ponya, de nos jours, pa gen bras nan peyi a. Nèg pa ka peye, Tanga. Semèn pase a, nonm Djo Krab sa debake devan lakay la, li pete on kako sal pou lajan. Li avili m devan madanm mwen, senk pitit ak bèlmè m. Misye menm trete m de ansyen makout atache manm frap brasa wouj. Aprè sa, li lanse yon manda de konparisyon pou yè mèkredi 13 janvye 2010 lan nan tribinal seksyon sid pou m bay dat m ap remèt lajan. Hey! Bondye pi gran! Sa lèzòm di, se pa sa Granmèt la di. Sa se yon bèl egzanp, monchè. M jwenn jistis mwen. Kwè l ye la, m pa dwe pèsonn. Alò, m di misye a, e madanm Djo Krab ki te deja okouran zafè lajan sa a? Tanga, Tanga, sa w ap di konsa a? Tande sa, Djo Krab, madanm li, kat pitit fi l, de pitit pitit, yon bòfrè l, yon fiyèl madanm, de zanmi k te pase wè yo, yon sèvant ak yon chat mouri plakoutye anba kay la, san konte yon grap lokatè l ki te nan lòt etaj yo. M t ap bliye, jij ki voye manda a mouri anndan tribinal la ki kraze rapyetè. Dosye klase. Monchè, lè Granmèt la ap fè travay li, se kanpe gade. M sove! M pa dwe pèsonn, monchè! M jwenn jistis mwen! Alelouya! Bon, rive la, m mande msye a yon ti pèmisyon pou m al fè yon ti pipi dèyè yon dekonm lòt bò lari a. Pandan m lòt bò a, m fè tèt mwen travay, m demake sou pwent pye, m kite demiplè a kanpe sou twotwa a, epi m ale.